M ap remèsye tout manm de la Fondation Menahem ki te reyini jodi an, ki te pran desizyon yo nan tout seksyon kominal yo, nan tout katye e tout komin, tout depatman tèritwa nasyonal lan, donk pou yo te kapab reyalize gwo batay sa. Fondasyon Menahem felisite chak grenn manm de la Fondation Menahem pou sakrifis ke yo fè pou travay sa te kapab reyalize kote nan 7 milyon ayisyen sa nou te reyini an, donk nou genyen menm objektif. Nou te rasanble nan jaden yo, nou te rasanble nan peristil yo, nou te rasanble nan legliz yo, nou te rasanble nan koridò yo, e nou te rasanble tout kote nan lekòl yo. Nou te pale menm langaj, e langaj sa a ke nou te pale a, tout moun te konprann. E langaj sa a dwe rete sekrè pou tout manm de la Fondation Menahem, kèlkelanswa kote ke nou ye. Pandan lènmi yo ap minimize nou, ebyen Fondasyon Menahem ap fè pwogrè. Jodi an, nou pwouve sa, ebyen, ki se 30 janvye 2022, 7 milyon ayisyen sa a, donk, nou reyini tout kote pou nou pale menm langaj. Ebyen, jodi an sanble avèk dat seremoni Bwa Kayiman, Boukman Eksperyans te reyalize an. Pandan nou p ap janm bliye dat seremoni Bwa Kayiman sa a, se konsa nou p ap janm bliye 30 janvye 2022 sa a, se yon dat istorik pou tout manm de la Fondasyon Menahem e pou tout Ayisyen. Fondasyon Menahem gen pou l reyini nan lannuit ankò, e lannuit sa a se pral yon lannuit k ap tèrib anpil, paske p ap gen okenn lènmi k ap kapab kanpe. Distans pou solèy la leve, ebyen, tout lènmi yo ap gentan kaba. Ebyen, se dat sa a ki pral sèvi yon dat istorik pou lemond antye nan jou lannuit sa a ke nou gen pou nou reyini an. Mwen ofri tèt mwen ak kò m, nanm mwen kòm sakrifis pou libere pèp ayisyen an. Fondasyon Menahem ap konstwi 900 000 mezon konvenab pou moun ki viktim nan tranblemanndetè 14 out 2021 an. Li pa posib pou nou remèt Ayiti bay ONG sèlman pou ap konstwi latrin pou nou rete. Pandansetan, donk, y ap piye tout sa nou posede, tankou iridyòm, petwòl, elatriye, lò ke nou genyen nan tè a. Lènmi yo di se yo menm ki gen pouvwa, se yo menm k ap dirije, ebyen yo gen dwa pou yo fè Ayiti tout mal ki genyen, pou yo bloke delivrans de la Fondasyon Menahem. E se konsa, Fondasyon Menahem ap pwouve pwogrè ke n ap fè a la, avèk 7 milyon ayisyen sa a, pou nou di dirijan yo, se pa paske w ap dirije pou konprann ke se ou menm ki pi bon, paske dan lemond pa gen moun ki pi bon. E si ta gen moun ki pi bon, se moun ki desann anba vin jwenn popilasyon, moun k ap soufri yo. Si ta gen moun ki pi bon, se moun ki sousye de mizè pèp ayisyen sa a. Pandan Fondasyon Menahem, an patenarya avèk la Fondasyon Vladimir Poutine, ap gade feeling chak chèf leta ayisyen, pandan y ap byen manje, y ap byen bwè, ap woule bèl machin, ap viv ansanm ak madanm yo, pitit yo, tout pitit yo nan inivèsite, lekòl aletranje. Bèl kay kote ke yo rete, se gwo koze. Men, chak fwa pou delivrans pèp la fèt, se lè sa a yo menm yo neglije, se lè sa a yo menm yo konprann ke yo se wa. Yo bloke tout delivrans pèp ayisyen an. Ebyen, nan lannwit ke nou gen pou nou reyini an, Fondasyon Menahem pral moutre prezans li bay lemond antye. Ebyen, fòk genyen moun ki ale pou lòt moun rete viv. E moun ki bare popilasyon ayisyèn nan, ebyen, se sa kala ki va wè l. Misil tranblemanndetè a kontinye lage nan lanmè a pou sekwe tè ayisyen an, yon fason pou yo detwi lavi tout Ayisyen k ap viv sou sòl lan, pou yo kapab piye tout sa ke nou te genyen nan tè an. Ebyen, yo peye yon seri de dirijan Leta ayisyen pou fè volonte yo, yo peye yon seri de jounalis e yo peye yon seri de paran pòv sou fòm pwofèt k ap pwofetize ke nou nan dènye tan pou popilasyon ayisyèn nan. Epi nou menm ki enbesil nou kwè e pandansetan a chak enstan y ap ba nou yon ti misil pou sekwe nou afen ke yo kapab fin detwi nou nèt. Ebyen, n ap mande pèp ayisyen an pou nou resezi nou e pou nou kanpe, pou nou mete tèt nou ansanm, paske jou a rive pou nou delivre. Fondasyon Menahem gon sipriz pou lemond antye dans les plus brefs délais. Merci beaucoup. Fondasyon Menahem pou premyè seksyon komin di 6 ki se Dubreuil. Mwen vle esplike nou kiyès ki Pierre Cadet Chaleur Elohim. Menaem Pierre Cadet se yon Ayisyen ki fè etid li nan peyi Kanada. Li etidye syans diplomatik. Li se yon atis chantè e li se yon ekriven. Menaem Pierre Cadet se yon milyadè, homme d'affaires. Li fè Fondasyon Menaem pou l ede 25 peyi pòv nan konstwi lopital ak sant sante piblik. Fondasyon Menaem, an patenarya avèk Fondasyon Vladimir Poutine pou rekonstwi Ayiti de mannyè dirab. Mwen vle eksplike nou kèk bagay ki te pase Fondasyon Menaem nan lane 2018 a 2020. Pou fè donasyon lopital ak sant sante piblik nan 25 peyi ki pi pòv yo, Prezidan Vladimir Putin vle devlope kèk peyi tankou jan li devlope peyi Kore di Nò, peyi Tchekeslovaki ak anpil lòt peyi. Chak peyi pral benefisye yon milya dola ameriken. Men, kondisyon an, se ke peyi sa yo dwe achte medikaman ki pou gen rapò ak kesyon sante nan peyi Larisi sèlman. Menaem Pierre Cadet mete yon milya dola ameriken pou Ayiti. 10 lopital jeneral, youn nan chak depatman. 571 sant sante piblik, youn nan chak minisipal, chak sant sante sa yo dwe bati sou demi ekta paske yo pral konstwi menm jan ak lopital yo. Larisi, Iran ak Kiba pral bay Ayiti yon sibvansyon medikal pandan 10 an nan peyi a. Pou tout lopital ak tout sant sante, jiskaske Ayiti ka gen yon doktè pwofesyonèl pou ranplase yo. 571 kamyon ponpye, 571 anbilans, yon elikoptè medikal. Malerezman, gouvènman ayisyen an te refize aksepte don sa yo. Yo te di se Etazini ki premye pwisans mondyal. Etazini pa vle yo men otorize pran èd nan men peyi Larisi. Menaem Pierre Cadet te twouve gouvènman ayisyen se moun sòt ki gen ladan l. Li pa konprann yon peyi k ap soufri konsa, epi se konsa pou Leta kanpe Ayiti sou okipasyon amerikèn. Pou gouvènman ayisyen an, li pa vle delivre peyi a paske ameriken pa vle bay Ayiti yon chans. Ebyen, Menaem Pierre Cadet te vle rejwenn kèk òganizasyon pou yo te mache kontre avèk kazèk yo, li t ap ba yo kòb sa yo pou yo ta konstwi sant sante piblik yo. Paske se moun sa yo ki se ajan de devlopman kominal ak seksyon kominal yo. Gouvènman ayisyen an te menm pwopoze pou l te touye Menaem Pierre Cadet, oswa pou te arete Menaem Pierre Cadet pou sal imaj li pou Etazini pa ta sanksyone chèf leta ayisyen an.